Ayisyen sa, men chofè sa ki t ap kondwi a, omwen ki ta yon Ayisyen nan kad dosye sa. Yo resanse tou 10 kidnapin kolektif pandan 2 jou nan zòn Matisan, kote ki okipe ann di antre sid kapital lan, men kote yo pale de plizyè ka kidnapin ki fèt sou nan kòmansman mwa oktòb la pou rive jouka jounen jodi a. CADH li menm fè konnen kidnapin kolektif yo, li pase a 10 pousan an mwayèn, e sinon total lan ki li trè elve pa rapò avèk jan sa te ye avan. Bilan global CADH li menm prezante omwen 780 ka kidnapin sòti mwa janvye pou rive 16 oktòb 2021. 780 moun yo kidnape sòti mwa janvye, premye janvye pou rive 16 oktòb 2021, kont 796 ki te fèt pou ane 2020 an. Resòtisan etranje, gen omwen 53 resòtisan etranje ki kidnape pami tout moun sa yo e ki sòti nan 4 peyi. CADH fè konnen bilten sa a, tanzantan l ap evolye depi gen dè enfòmasyon ki lye avèk koze kidnapin. Se sa kòm enfòmasyon nou te pote ba nou konsènan dosye sa a, dosye ka kidnapin ki fèt sou 17 misyonè sa yo, 16 ameriken e yon kanadyen e chofè a ki ta yon ayisyen ki ta fè 18 moun ki nan men nèg 400 mawozo yo. N ap toujou rete nan dosye kidnapin nan. Dayana Michel, pitit pastè Jean Pierre Ferry Michel ak manman l demanti enfòmasyon ki ta fè kwè papa l libere. Dayana ak manman l fè konnen malgre yo bay anpil lajan deja, kidnapè yo refize libere yo, yo sèlman lage yon sèl moun. Fanmi an raple pastè Ferry Michel se yon moun malad ki prèske gen 80 lane sou tèt li. Yo sipliye kidnapè yo libere pastè an koute Dayana Michel ak madan pastè a. Bonjou, non mwen se Dayana Michel e mwen se pitit Jean Pierre Ferrier Michel ki se pastè Jesus Center ke yo te kidnape avèk 2 lòt zanmi li le 3 oktòb. Sa gen 16 jou depi sa rive. Yo lage yon moun e yo kenbe li menm avèk lòt zanmi l lan toujou. Yo bay yon premye kòb pou moun sa yo e konnya moun yo vle plis kòb. Mwen vle fè nou okouran e m ap kontinye fè nou okouran. Men, m ta renmen ke fokis lan se pa sou kidnapè yo, paske kidnapè yo se yon travay y ap fè. Sa pa retire sou mechanste a non, but m vle nou konprann ke se yon moun ki ba yo fè travay sa. E m vle nou konnen tou ke papa m se yon granmoun 78 an, li pa frekante anpil moun. So sa se yon ti gwoup moun ki ta okouran mouvman li pou yo ta fè kidnaping sa a rive fèt. So, ankò, m ap kenbe nou okouran, m ap fè nou konnen tout devlopman yo. Si nou vle ede fanmi an, silvouplè. Bonsoir tout moun, mwen se madam Jean Pierre Ferrer Michel. Mwen akonpaye de pitit mwen, Vanessa Michel. Pastè legliz Jesus Center a, yo poko janm lage l e gen fos enfòmasyon, fos rumeur, enfòmasyon k pran lari an fè konnen ke l ta lakay li. Men se madanm nan pitit li k t ap konnen anvan tout moun. Donk silvouplè, s on granmoun li ye. M vin di nou laverite l poko lakay li, yo poko lage l depi 17 jou. Li san medikaman. S on granmoun ki prèske rive nan 80 zan l. Pa rete l pakèt ane, pa rete l twòp ane pou sa. Donk mwen vin plede, mwen vin plede, mwen vin di tout moun ki konsène yo, lage pastè a, lage mari m, remèt timoun yo papa yo, remèt frè a a fanmi l, paske nou fè tout bagay deja, yo kenbe yo, fòk yo lage yo. Nou fè tout sa pou nou te fè. Mèsi bokou. M remèsye nou davans, tout konsène yo. Vwala, se deklarasyon pitit pastè Jean Marie Michel Ferrer ansanm ak madanm li ki t ap pale yè la. Monchè, m ap gade yon videyo, m pa konn ki legliz non papa, yon pastè k ap preche. Ou wè videyo sa a? ki di moun yo fò gen manchèt. E efektivman, ou wè moun yo a manchèt yo nan men yo. Bon, pastè a chache sa kòm solisyon. Bon, li di manchèt la se yon fason, wi. Li di byen tou, si nèg yo gen lòt bagay nan men yo kòm fidèl, se kenbe e kenbe kichòy ou nan men ou, e pastè a gen gwo manchèt li nan men l, e pastè a avanse pou l montre ke, ebyen, yo sove deja, en. Afè si se pou yo sove deja, menm lè yo mouri yo nan Kris yo sove deja. Men kite bandi a fè ladènye sou yo, e non, sa p ap pase konsa. Si w gentan rale avan, oke, men depi yo gentan rale manchèt yo, manchèt koulin yo, m ap gade de se de fidèl fi, wi, k ak gwo manchèt li nan men l, wi. Pa gen priye, priye fèmen zye ankò. Non monchè, bagay la se priye, veye e wè menm nan tan Jezikri, jan nèg yo di a la Bib rapòte w t ap gade, wè Pyè te gentan rale gwo epe li, li te koupe zòrèy. Sa vle di menm nan tan Jezikri te gen zam pou te defann e Kris lan. Sa vle di pastè a klè jodi a fòk fidèl yo defann tèt yo fas avèk kesyon ensekirite, zak kidnaping k ap fèt anndan legliz yo. N ap toujou rete nan menm dosye sa, pastè Alcéo Macature pa kache enkyetid li devan fenomèn kidnaping nan ki pou kounya vle atake legliz yo. Pastè a kwè tou se rezilta neglijans sèten pastè ki pa janm soulve fidèl yo pou leve kanpe kont move kondisyon lavi peyi nan peyi an. Pastè Macature kwè legliz yo si yo te fè travay yo, si yo te konn jwe wòl yo, sitiyasyon sa pa t ap dejenere nan nivo sa. Òm de Dye a pèswade legliz dwe jwe gwo wòl nan batay pou liberasyon peyi Dayiti. Ann koute pastè Alcero Macature. N ap di sitiyasyon atak k ap fèt a pastè yo, menm jan n ap di sitiyasyon atak k ap fèt a tout lòt sitwayen e sitwayèn nan peyi a. Natirèlman, pastè yo se de lidè, se de moun ki de lidè enpòtan, men lavi tout moun enpòtan. Lè yo kidnape kèlkeswa moun nan, se panik nan tout fanmi an, se gwo tèt chaje nan tout fanmi an. Osi, nou gen anpil pwoblèm, nou gen anpil tèt chaje lè y ap antre legliz, lè y ap kidnape frè ak sè nou yo nan tout kote nan peyi a. E yo panse ke sa k fè y ap fè l nan legliz kounye a, se premyèman paske legliz pa t janm pran responsablite l. Pastè yo pa janm pran responsablite yo antanke dirijan. Yo pa konnen ke levanjil ke y ap preche a gen de fas. Yon fas kote ke yo dwe anseye, fòme pèp la, mennen pèp la nan syèl avèk preche sali nan Jezikri. Epi lòt fas la, se denonse abi, enjistis, mechanste, vòl, asasina, lòt bagay ki fèt anpil nan peyi a, masak, masak ke yo t ap toujou fè nan peyi a depi tantou dizan nan peyi sa a. Li fè deklarasyon sa yo, nou fè referans avèk pastè Alciro Macature, li fè deklarasyon sa yo pandan Fondasyon Cœur à Cœur Haïti t ap lanse dezyèm edisyon konkou tèks yo t ap lanse madi an. Konkou an ap te dewoule anba tèm, ap dewoule anba tèm Analyser en profondeur les causes fondamentales de la pauvreté en Haïti, yon okazyon pou chak jèn prezante yon tèks sou pwoblèm sa nan peyi Dayiti. Toujou nan sa ki wè avèk reyaksyon sou kesyon ensekirite a, gen Platfòm Nasyonal Sektè Popilè Ayisyen ki eksprime tèt chaje yo gen douvan vitès ensekirite a nan peyi a. Dieudonné Lhérisson kritike kominote entènasyonal ki, daprè li menm, pa gen volonte pou ede peyi a rezoud pwoblèm sa nan ranfòse lapolis ak lame. Prezidan PLANSPA a te pwofite lanse apèl bay tout sektè nan vi nasyonal la pou pa gade sou blan men mete tèt yo ansanm pou jwenn solisyon definitiv ak kriz la k ap tou rezoud pwoblèm ensekirite, grangou, mizè elatriye, daprè Dieudonné Lhérisson. Ann kote deklarasyon. N ap raple pou pèp ayisyen, anpil aktè politik ki pa konprann sa yo gen kòm misyon, te di se Jovenel Moïse ki responsab kidnapin anndan peyi. Yo t asasinen karaktè Jovenel Moïse jiskaske yo asasinen l fizikman. Gen menm aktè politik ki te di depi Jovenel Moïse fin kite pouvwa a, enben Ayiti ap tounen Manhattan. Jodi a, nou pa tande aktè sa yo pale nan kalamite pèp la ap travèse la a. Ti machann yo pran lari, pran mache piblik kòm prizon yo. Pwofesyonèl yo, chak fwa yo sòti, yo pa konn si y ap rantre. E pa gen okenn moun ki kapab egzan de sitiyasyon sa a. Jovenel Moïse fin asasinen, moun ki genyen rimòt kontwòl kidnapin nan, moun ki gen rimòt kontwòl ensekirite a, yo monte volim ensekirite, kidnapin jan yo vle, yo desann volim nan jan yo vle. Pèp ayisyen, fòk ou kale je w pou konprann. Sa vle di, Jovenel Moïse mouri, asasinen, tòtire paske li t ap defann kòz pèp la. E nou, nou gen anpil, anpil, anpil preyokipasyon pou jistis. pou Jovenel Moïse pa rapò a sa k ap desine la a. Nou menm nan pati Plaspa nou di, konviksyon nou fèt, si la kominote entènasyonal te gen volonte pou akonpanye pèp ayisyen tankou toutan y ap di l sou papye, pwoblèm ensekirite a, pwoblèm kidnapin nan t ap rezoud. Si kominote entènasyonal la, an patikilye Lèzetazini Damerik, si yo te gen volonte, yo t ap akonpanye, yo t ap ranfòse polis nasyonal la pou te aji sou pwoblèm ensekirite a, sou. Vwala deklarasyon Dieudonné Lhérisson, kòdonatè jeneral òganizasyon sosyopolitik Viv Ayiti a, Biwon Odigé, kritike dirijan nan leta li ansanm ak aktè politik yo, li di ki jiskaprezan poko jwenn yon solisyon fas avèk kriz peyi ap konnen dènye jou sa yo. Militan politik lan bay lidè sa yo semèn sa sinon pou kapab jwenn yon solisyon. Sinon, nan lòt jou k ap vini la yo, Biwo Odigé fè konnen Viv Ayiti ap mete tout ba tout done yo deyò. Biwo Odigé kontinye denonse enjerans kominote entènasyonal lan nan zafè politik peyi an. Ann koute Biwo Odigé nan mikwo Radyo Mega. Kòm nou konnen menm jan avèk Viv Ayiti, Jovenel mouri depi 7 jiyè 2021 an. Jodi an, jiska no jou kote n ap pale a la, klas politik la, sosyete sivil la poko janm ka antann yo pou nou stabilize pouvwa a e pou n ba yon repons avè fenomèn ensekirite k ap vale tèren. Aprè tout analiz Viv Ayiti fin fè, aprè tout konsta ke pati politik Viv Ayiti fin fè, aprè tout dyalòg Viv Ayiti fin fè, swa avèk de lidè politik, swa avèk moun o nivo de la sosyete sivil, dè òganizasyon, enben finalman nou vin dekouvri kèlkeswa gwoup ki genyen pwopozisyon, akò nan men yo, yonn pa pou solisyon kriz la. Kit li te Montana, ou di mwens li akò kriminèl gwo fal Ariel la. Chak moun, gwoup yo, ap rale dra vin sou kò yo pou yo kenbe pouvwa pou yo. Lè w pale de kesyon pou akò yo ta mete ansanm pou n jwenn yon solisyon final avèk kriz lan, tout moun kanpe sou pwen pa yo, yo di w pa gen moun k ap fè yo melanje akò. 1, Ariel deja li menm l ap benyen nan kòripsyon kòm kontinite twazyèm vèsyon pouvwa phtk a e sitou Ariel vin jwenn yon branch nan lopozisyon ki akonpanye l nan anndan pouvwa l la. Ariel di w pa gen moun k ap melanje pou akò pa l la, donk akò 11 septanm kriminèl gwo fal li a, li rete entak. Ou vin pran Montana. Montana par le fait que blan an ap felisite Montana chak jou pou l di se meyè akò, se pi bon akò ki ka egziste. Enben tèt moun Montana yo vin gwo pi mal pase sa m pa konnen. Sepandan, menm yo menm nan akò ap kritike blan an. On bò, blan di akò a bon, depi blan di akò yo a se li k bon, donk yo pa gen nan melanje avèk pèsonn. Viv Ayiti denonse Mèt André Michel ak ansyen senatè Edmond Supplice Beauzile, li di ki gen gwo lajan nan men yo nan lide pou negosye avèk kominote dyaspora yon manyè pou voye reprezantan yo nan fòmasyon Konsèy Elektoral Pwovizwa a. Pòtpawòl Viv Ayiti a mande dyaspora pou pa rantre nan demach sa a chèf gouvènman tanmen an, pandan l fè konnen lajan ekip an plas la bay aktè politik sa yo te ka envesti nan achte entran pou malad yo ki gen gwo difikilte pou pran swen nan lopital leta yo. Ann koute Rony Timothée nan mikwo Peterson Blaise. Pa rapò avèk Ariel, ebyen nou konnen k ap itilize lajan leta a pou achte lidè politik pou al fè bagay ki p ap menm bon pou peyi a. Men avan n di sa, pèmèt mwen felisite tout sektè Ariel ekri yo pou mande yo voye yo 3 reprezantan nan konsèy elektoral e gen anpil moun ki dekline ki di non. Lè n konnen ki kalite mwayen ki genyen nan konsèy elektoral la, ki kalite, ebyen, sa nèg ap jwenn pou fè tèt yo plezi. Men nou konnen sitiyasyon peyi a, sitiyasyon ekonomik lan tèlman prekè, ou wè gen moun ki aksepte di non, donk se yon gwo bagay, moun sa yo, ayibobo pou yo, nou bat yon gwo bravo pou yo. Men pa kont gen lidè ki te fè pati de lopozisyon. Ariel chita ansanm avèk yo. Gen 3 ladan yo, men nou jwenn non 2 toujou, e sesi n ap bay pèp la li. Nan 3 lidè sa yo, Ariel degaje l kou mèt Janjak pou l jwenn viza ameriken pou moun sa yo, e li dekese prè de 20 a 30 mil dola ameriken ba yo kòm lajan pòch pou yo travèse Etazini enben pou y al kowonp dyaspora a, oubyen pou y al konvenk dyaspora a, pou yo kapab voye reprezantan nan nouvo konsèy elektoral ki pral fèt la a. E 2 moun sa yo nou jwenn non yo, kiyès yo ye? Premye moun nan se madam Edmond Supplice Beauzile ki gen 20 a 30 mil dola ameriken nan men l pou l al konvenk dyaspora a pou voye reprezantan l nan konsèy elektoral Ariel la. Dezyèm moun nan se mèt André Michel ki gen egalman 20 a 30 mil dola ameriken nan men l tou pou l travèse Etazini pou l al konvenk dyaspora pou voye reprezantan l. Sa vle di kisa? Lajan sa yo, yo te ka envesti nan lekòl, yo te ka envesti nan lopital, yo te ka envesti nan lekòl pwofesyonèl, yo te ka pèmèt tou lapolis lan gen mwayen pou fonksyone, yo te kapab pèmèt tou, ebyen, anplwaye leta yo jwenn ogmantasyon. Gon bann bagay lajan sa yo te ka fèt, men non, yo p ap fè l konsa. Yo prefere pito dekese lajan leta a. E dayè tout moun konnen kès leta a li sanse pòv. Se nan rezèv estratejik ekonomik peyi an, moun yo ap pran kòb pou yo anrichi lidè inikman, ebyen, pou y al konvenk moun pou voye moun nan konsèy elektoral. M ap fini pou m di pèp ayisyen, nan katchouboube n ye la a, si n pa leve kanpe pou n kouri dèyè moun sa yo, pou n kouri dèyè malandren sa yo, nou fèk kare nan grangou, nou fèk kare nan mizè, nou fèk kare nan ensekirite, nou fèk kare nan lavi chè, yo fèk kare kidnape moun pou nou. Vwala deklarasyon Rony Timothée. N ap toujou rete avèk pòtpawòl Viv Ayiti a, kote Rony Timothée li menm kontinye kanpe dèyè deklarasyon sa pou l fè konnen ke PM Ariel Henry te bay gwo lajan, te debloke gwo lajan pou bay avèk gwoup ame anba, se G9 an fanmi ak alye pou te pèmèt ke li te kapab al depoze sa ni lejè flè nan memwa papa nasyon Jacques Dessalines dimanch 17 oktòb lan ki te make 215 lane komemorasyon asasina anperè an. Zòn Pon Wouj, militan politik lan denonse tou 14 milyon goud li fè konnen PM Ariel Henry te dekese toujou yon fason pou te kapab konstwi stann nan Machan Desalin pou te kapab al òganize seremoni ofisyèl nan zòn sa. Rony Timothée kalifye koripsyon ak gaspiyaj lajan sa yo li di ki ta ka itil nan reponn avèk kèk bezwen popilasyon ayisyèn.